Wi. Ou konnen Mia se sèl zanmi mwen genyen e li menm osi. Wi, e sa l te vle di. M pa konnen si gon lòt. Bon, kiyès ki dwe fè m bagay sa? Fi al bay Max tripotay sou mwen, di ke m ap twonpe l. Se bagay m pa ka konprann wi. Gen ankenn ti bouda chèch ki ka vin pran nèg sa nan men m. Ou wè nèg sa? Sa e nan tiwa lakay mwen l ap rete cheri. M pa ka tann pou jou sa rive Nana. Bon cheri, bon, kilè maryaj la? M sa deja, m pa ka tann pou jou sa rive. Mwen m toujou wè bag la k ap briye nan tèt mwen cheri. Sa e bag fiyansay ou? Depi aprè m pa wè w, ou te manke m anpil wi bebe. Cheri m renmen lè w met koulè wouj. E vre? E m konnen sa tou wi. E poutèt ou menm ki fè m mete l. E m konnen koulè sa ou renmen wè l sou mwen e koulè prefere w. Sa m renmen nan ou a, ou toujou ap fè m plezi. Wi, fò m fè w plezi. Fò m kòmanse fè w plezi cheri. Talè w pral mare m. Hein? Demen se pi mal. Ah wi. Depi kounya m pwofite. M dakò ansanm avè w. Genyen wi nan lanmou. Gade jan Kasou ap kraponnen Mister John. Li fè Mister John panse ke paradi a pa lòt kote ke sou tè a. Y ap enjoy yo, se ti echanj chanpay k ap fèt. Ou ta di de pè pijon. Poutan Kasou renmen ak bon zanmi Mister John. Oh Kasou. Kiyès k ap rele la cheri? Wi. Alo, mon oncle? Wi, kòman w ye la? Tonton, anfòm wi, ou menm? A nou la. Ban m di w, ou konn poukisa m rele w la? Ou konnen m gen yon ti aktivite m ap fè lakay la la, ou pa ka pa la. Oh, se vre, li ta fèt wi vre. Ah, tonton monchè, ou konnen m pa ka pa la. Gade, ou pa bezwen vin, ou pa vin pou kont ou non, ou ka vin avèk yon moun. Ah, mennaj mwen, mennaj mwen pa ka pa la, tonton. Ou konnen m te di w m fiyanse deja. Li avè m la. Ok, salye l pou mwen. Bon kouzin, kòman w ye? Kouzin. Ou bèl wi kokot. Fè bouch ou kouzin. An nou. Ok. Alo? Dad, wi Kasou, Kasou li avè m la. Alo Darly. Ah, m anfòm wi. E ou menm ou ok? E vre? Oh, telefòn mwen avè m wi, li dèyè pòch mwen, m pa wè sa, lè fini tou m te fèmen l ou konnen. E ma mennaj mwen m fèmen telefòn mwen pou moun pa deranje nou. E vre? Enben ok. Mwen dakò. Mwen va rive kote w. Ya. Ki bò l soti? Lakay li a ye. Li di m bezwen. Bezwen? la? Mesye Max. Ou la? Wi, m la, wi, sa fèt. Mwen pa t ap aprann sa non la. Oh, mesye Max. Bon, kenbe kout lan so pou mwen ta la. Ah! Anben, Pòtoprens o. Ah wi, wi, wi. Bon, wi, la. La. Mwen klere, n ap klere. Felisitasyon. Ah, bon, se m ap viv. Byen viv. Tèt chaje. Bon, apa de sa, e Mia, mwen pa fè moun pale de kouzin mwen an, chak fwa m vin lakay la, ou pa wè. M prezante w Darline, kouzin mwen. Darline, prezante w Mia. E, eskize mwen, Mia. Darline, se fiyanse Mia. Ok? Sa va, Darline? Sa va? Byenvini. Sa va? Ou alèz? Se fiyanse wi. Oh, fiyanse wi. Ah wi. Bon, nou bèl. Ah wi, nou bèl. Mèsi, mèsi, mèsi. Se la. Dakò. Bèl koup. Ou konn sa deja. Anfòm, wi, cheri. Mèsi. E bon, di cheri, nou fè ti pase, nou pa chèche sa. Non, men, pase la, pase la, wi. Nou fini kounya, cheri. Se bon, dakò? Dakò. Ti bonòm nan kwit. M bezwen w di m tankou kijan m te ka parèt pou m abòde l. Malgre yo di fanm pa konsa, gason menm pa konsa fè paske mwen menm. Rive sou li menm, rive sou li, pale avè l. Men di m kòman, ou konnen m pa ka parèt sou li konsa pou m di cheri m nan. Tande, tande, m raple w. Alo? Cheri, kòman w ye? Anfòm? Anfòm wi bèl. Ok. Kilè n ap wè ankò cheri? M t ap kontan sa bebe. M janm anvi wè sa. Ok boo. Ben dakò bebe, n ap wè jodi a? Ou pa konnen? Ben ok bebe, de tout fason m pasyan ap tann ou. Dakò bebe. Mwah. Sa ye la? Pa gen anyen non. Konbyen pale non pale avèm. Ah, m pa sou sa la pale. Oh, m deplase lakay mwen m vin kote w ap pale avèm. N a pale yon lòt fwa, ok? Sa w gen la? Pa gen anyen. Ale non mwen pale. Oh, konsa w voye m ale? Lage pye w menn. Oh! Non, m pa konprann ou non. Nou te byen pwòp t ap pale kounya m resevwa yon apèl ou chanje avèm. M pa anvi pale ankò, sa m t ap di w la m pa anvi di w li ankò. Ah bon? Yo lage pye w. Men ok, an di konsa w resevwa. Ale. Kounya la pou moun nan gen mari l epi l vin chita l ap vin damou. Rosa, ou wè kòman li bèl? Mwen wè sa, felisitasyon. Ou konnen, m pa wè ke se fanm nan kijan ye. Se pa manti, depi lè w antre nan vil la, se bagay tèt chaje. M te pwomèt ou sa. Anfòm, felisitasyon. Mèsi. Apre sa, ou pa la ankò? Wi, wi, fò m konnen. Jodi a se fèt monnonk mwen, fò m tire nan vil lan. M wè yon bèl demwazèl k ap pase mwen menm. Wi, se kouzin mwen. Non, pa vre non, konsa l ye. Se kouzin mwen, ou konprann? Mwen di m met alèz, lafanmi, byen, ou konnen. Darling, mete w alèz, nou se fanmi, ok? M te di w sa, Mia se tankou se sè m, se fiyanse m, mete w alèz. Ou se kouzin ou? Ou marye konsa? M kontan ou vini paske se pa lapenn pou t ap vini. M pa janm wè w. E mesye Max, e ou konnen menm si Mia vini la Darline ap pale avèk kouzin mwen an, sa pap twò deranje w konnen. lakay ansanm avè m, kouzin. M ap fè w deplase, wi. M ap fè w bezwen. Ou mèt rilaks. Men ou se zanmi m, Mia. Pa deplase konsa. Non, m gon bezwen. M kite w sa, nou ka pale. Ok, pa gen pwoblèm. Kouzin, ou mèt rilaks. Nou se fanmi, nous sommes famille. Ok, sa pa deranje, ou atann ou. Kòman? Bèl fanm konsa, bon, sa ka rive. M pa pè w non. Ok. Alo, Darline? Wi, ma chérie, kòman w ye? Mwen anfòm kòkòt, e ou menm? Sa va byen, mèsi. Ok. Pitit mwen yo la m gon zen pou m ba ou. Hehe, pa bon, ki zen li la sè? E, ou sonje jenòm m te prezante w la? Tchouko? Wi, zanmi mennaj mwen an. Ah, sa gen la menm? Pitit, ou sonje lè m te fin kondwi w la, epi pandan m ap retounen m pral lakay mwen, epi m jwenn li kanpe menm kote a. Wi, epi l rele m, l ap pale ansanm avè m. Ouf! Sa l ap di konsa la menm? Gon fason l ap pale ansanm avè m, humm. Anfen. Sèlman sa bon. Ou janmen tande afè mesye nan ou menm. M pa kwè nan ti nèg sa la non. Ah! M ap pale w de Tchouko kounya w ap pale m de Mister John. Bon, kòman sa? Ou genlè bliye, tou dènyeman w te di m ke w pral marye pou gen sèl mwayen nan ki te ye Mister John. An menm kounya la w ap vin di m jan Tchouko ap pale avè w. Ah non, e pa sa, se jan l ap pale avè m, li vibre m, li epate m. Fason, Mister John ap travay di pou lè nou. M pa rete kwè ou pral fè bagay sa la e dayè Tchouko se zanmi Mister John ke l ye. Mph, m konn sa. Ou pa konn sa, bon jan w ap. Alò kounya toujou la m pa t ka pale anpil men kounya mwen di pale mwen ka pale m ka di tout sa m Wi, se nan mande yo, mwen fè konfyans, mwen Non, ou ka fè konfyans men gen bagay ou pa tolere, sa vle di sa Ou konnen e kounya la depi m pa rete pale. Sa pa deranje si m ba Ou ka di wi, nou ka zanmi. Ok, m ap pran nimewo a konsa n a pale plis. Fè sa kounya al sipòte zanmi an trè enpòtan. Follow l tout kote add li tout kote. Sa se Tony Mix.